chèn Vrè Fanm Kreyòl lan jounen jodi a. Jodi a mwen pral pataje avèk nou 10 seri ke mwen renmen sou Netflix. Premye seri mwen gade ke m renmen sou Netflix se Sabrina. Yo fè yon nimewo 2 nan seri sa. Te gen youn lontan ke m te konn gade lè m te piti, men se pa menm, se menm toujou menm istwa, yo gade kèk menm pèsonaj, men premye seri nan tan lontan an te pi komik, m te kapab di. Kounye a li plis on jan serye, gen plis maji ladan l, epi chat lan pa pale ankò, Salèm. Epi gen moun ki di se sa yo rakonte nan liv Sabrina yo, dezyèm vèsyon an pi fidèl a sa ki nan liv lan. Gen anpil entrig, gen anpil sispens nan seri sa. So m ap di se premye seri ke m renmen vrèman sou Netflix. M fin fèk gade sezon 3 a. Yo di ap gon sezon 4, men m poko konnen konbyen sezon seri an ap genyen, men m ka di nou se yon bon seri si n ap chèche yon bagay pou nou gade. Dezyèm seri ke m pral pale de li, ke m gade, sa pa fè lontan sou Netflix, li rele You. You se yon istwa yon mesye ki yon jan obsede pa yon seri de fanm. Mòd l ap swiv fanm yo, konn tout sa y ap fè nan vi yo, li rive menm tiye moun. Se toujou konsa, li tiye moun anpil nan seri an. Nan dezyèm sezon an ankò, li vin rankontre avèk yon ti dam ki malad menm jan avè l, ki pran nan tonbe tiye moun nan ankò. Epi nan fen dezyèm sezon an, yo montre w ke ti dam nan vin ansent, se te viv a nèg lan, malgre li konnen sa misye fè dabitid, tout sa li fè ki mal. Men nan premye sezon an, li te renmen avèk yon ti dam yo te rele Bèk. Epi se li te tiye ti dam sa tou, ou konprann. Se vrèman yon seri kote yo montre w ke twòp lanmou ka mennen w fè nenpòt ki bagay. Men seri an vrèman enteresan kòmsi, men m panse ke nan sezon 3 a fò yo ta mennen yon ti nouvote pou yo pa repete twòp sa yo mete nan sezon 1 an avèk nan sezon 2 an. Twazyèm seri ke m pral pale de li, ke m renmen byen, ke m gad tou sou Netflix, yo rele Greenleaf. Greenleaf se istwa yon pastè ki marye avèk madanm li. Anfèt, se yon bagay istwa moun legliz. Pastè an vin gen 3 pitit, epi timoun sa yo gen pitit pa yo tou, tout bagay. Epi lè fini yo t ap viv ansanm. Epi tout bagay kòmanse lè youn nan pitit fi li yo ki pa t ap viv avèk li depi lontan, li retounen kay paran li. Anfèt. Epi apre sa vin gen anpil entrig, istwa enfidelite nan fanmi an. Lè fini, se sa, premye pitit lan pa t pou pastè an, tout bagay, gen anpil istwa ladan l, enfidelite, moun k ap goumen pou lajan. Epi yo vin montre w kòmsi se yon aspè kote tout sa ki kache nan legliz lan. Se sa vrèman ke yo montre nan seri sa, kòmsi se vre, moun yo ale legliz chak dimanch, yo priye, tout bagay, men an menm tan gen anpil rivalite nan menm fanmi sa. M wè se yon seri ki vrèman enteresan, ki ka fè w reflechi sou lavi an, reflechi sou aksyon ke w ap fè tou. Apre Greenleaf, yon lòt seri ke m byen renmen sou Netflix, yo rele Les Demoiselles du Téléphone, an anglè se Cable Girls. Istwa a se plis yon istwa lanmou. Se te 2 jèn, lè yo te pi pòv, yo te renmen e tou. Epi lè fini ti gason an vin al nan vil, m kwè se Madrid, paske se yon seri espanyòl. Epi li vin marye, epi direktè yon konpayi telefòn ki rich. Men se yon seri ki vrèman retrase nan tan lontan. Bagay lè potko vrèman gen telefòn nan tout kay, etsetera. Epi lè fini li vin rankontre, ti dam nan vin retwouve ti nèg lan. Ti dam nan te rele Alba, men li vin chanje non li, li rele Lydia. Apre sa, anpil entrig, e bèlmè ki rayi l, li vin marye avèk e meyè zanmi ansyen menaj li an, menm si nan fon kè l, li te toujou renmen ansyen menaj li an. Men se vrèman youn nan seri ke mwen renmen, depi premye sezon an m te kaptive. Epi apre sa, m vin gad tout sezon yo nèt, men li vrèman enteresan. Si w kòmanse gade l, ou p ap manyen rete. Yo rele seri sa Cable Girls, se Lydia, Carlos, tout moun sa yo. Epi gen bèl moun nan seri sa tou, m p ap bay manti. Epi se yon istwa ke m vrèman, ke mwen menm mwen vrèman renmen. Lòt seri ke m gade e ke m renmen anpil tou, yo rele li Dynastie. Dynastie se yon fanmi ki gen yon pakèt lajan. Epi yo pa tèlman konn sa pou yo fè ak kòb lan. Epi yo toujou ap fè mannigans pou toujou kapab kenbe yon pakèt sekrè fanmi. Men anfèt, tout seri an santre sou sa. Se kòmsi m ta di w, se yo gen anpil sekrè nan fanmi yo. Apre sa, gen pitit mesye an ki se direktè yon gwo konpayi tou, ki vrèman gen yon tanperaman, m kapab di ki cho. Epi li renmen fè anpil zen, anpil deran a tout moun ke li rankontre. Men li konn. komik, m kapab di se li menm li ki pi komik nan seri a. Aprè seri sa, m t ap pale nou de The White People, se yon ti dam ki metis, manman l, m kwè, papa l te blan, manman l nwa. L ap viv sou yon kanpis Ozetazini, epi lè fini li anime yon seri radyo, epi prensipal aktivite ti dam nan se vrèman pou konbat rasism nan seri a. Epi men m renmen seri an prensipalman pou pèsonaj prensipal lan ki rele Sam, paske se yon ti dam ki gen anpil karaktè, li vrèman kwè nan sa l ap defann, kòmsi li pa pè ale lwen pou sa li kwè, epi li vrèman ap fè ankèt, tout bagay. Se yon seri ki pa mal, ki enteresan tou. Aprè seri sa, de lòt seri m pral pale nou de li, m gen La Casa de Papel oubyen Money Heist. M konnen yon pakèt moun konn seri sa deja e ke yo renmen l. Wè, menm pandan m ap pale nou de li an, m ap souri paske seri sa m renmen l anpil. Se yon pwofesè ki vrèman entelijan, k ap bay yon seri de moun lòd. Anfèt, se yon istwa, se bandi yo ye. Mwen, m renmen istwa sa yo anpil, lè se bandi yo ki aktè prensipal yo, paske yo gen anpil orijinalite nan yo. Donk, li rekrite yon pakèt moun, epi li bay chak moun yon non vil, tankou li gen youn li rele Tokyo, etsetera. Epi l ap voye yo fè plan, pandan li menm li chita kote l ye an, epi l ap fè plan, l ap bay moun yo estrateji sa pou yo fè, epi lòt yo ap fè sa yo kapab pou y al vòlè kòb, oubyen pou yo sere, pou yo pa jwenn yo. Nan sezon 1, yo te gen pou yo te vòlè kòb nan yon kote yo fè lajan, nan Monnaie Royale d'Espagne, yon bagay konsa, si m sonje non an byen, epi se sa. Men mwen renmen seri sa anpil, La Casa de Papel. Pwofesè an se yon moun kòmsi ki tèlman lojik, ki toujou mache avèk rezon, men finalman li te resi jwenn yon moun ki renmen l. Aprè La Casa de Papel, on toujou nan menm seri espanyòl yo. M genlè renmen seri espanyòl ki sou Netflix. Wi, se Le Grand Hotel. Se yon seri kote yo te tiye sè yon mesye yo rele Julio. Epi lè yo fin tiye sè l lan, li ale nan otèl kote sè l lan t ap travay pou al fè ankèt pou wè kote kiyès ki tiye sè an. E pandan l ap fè tout ankèt sa yo, li vin renmen avèk pitit patwon otèl lan, ki rele Alicia, ki te dwe marye avèk yon lòt mesye rich, ke yo rele Diego. Epi se aprè sa vin gen anpil rivalite ant de moun yo, toujou menm istwa, men sa se plis yon seri kote ki gen yon istwa lanmou mwen kapab di. Epi yo vin renmen, epi o final yo vin rete ansanm tou alafen. M kwè seri an gen 3 sezon, men se youn nan seri ki pi kout ke m gade. Non, li pa kout, men li jis gen 3 sezon, kòmsi pa gen anpil sezon. M kapab di se yon seri ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Si n ap chèche yon bagay ki pa mal pou nou gade. Epi dènye seri m pral pale nou de li, yo rele The Umbrella Academy. Istwa a se yon mesye ki te granmoun, epi li adopte yon pakèt timoun, men se tout timoun yo fèt, m kwè se menm jou. Chak timoun sa yo gen yon pouvwa espesyal. Gen nan yo ki kapab, m kwè se li nan espri moun. Epi lè li fin adopte tout, li grandi yo tout nan menm kay lan, nan yon gran, gran, gran kay. Aprè sa, yo tout vin separe. Li te menm konstwi yon madam, kòmsi yon sòt de wobo, ki pou te sèvi de manman pou timoun yo lè timoun yo te piti. Aprè timoun yo vin separe, lè yo vin gran, yo chak vin gen vi pa yo, yo fè aktivite pa yo, etsetera. Yo chak gon siy yon parapli, se sa k fè yo rele l The Umbrella Academy, kòmsi e siy parapli an ki montre ke se nan akademi sa ke yo soti. Se sa ke m renmen seri sa anpil paske se bagay goumen, aksyon e tou, epi li vrèman enteresan. Seri ke m ap gad kounya sou Netflix, li pa nan lis lan, men se jis yon seri ke m ap rekòmande nou kanmenm paske m fenk kòmanse gade l, men li pa mal, yo rele The Outlander. Se yon fi ki t ap viv nan 20tyèm syèk, epi lè fini yo telepòte l, yon bagay maji, li ale nan, kòman yo rele sa, nan 18tyèm syèk, wi, 1743, 18tyèm syèk, epi men se yon seri ki vrèman enteresan, The Outlander. Aprè sa m gad lòt seri tou, men yo yon jan banal, menm jan m di pou feyton yo, yo pa pi enteresan pase sa. Se seri sa yo m t ap pot pou nou jodi an, pataje avè m nan kòmantè yo, kòm dabitid, ki seri ke nou menm ke nou gad sou Netflix, ke nou pi renmen, epi di m sa nou panse de chwa ke m mete nan lis lan tou pou nou pataje ansanm. Aprè sa, m ap toujou envite w swiv mwen sou rezo sosyo mwen ki se Instagram @cl0 cl0 1 2. Aprè sa, sa m ap di nou pou m fini videyo an, anpil lanmou pou nou, epi ret branche, m ap vin avèk yon lòt videyo nan pa lontan. Bye!